Tonnè boule yòyòt. J-Force! Sa w fè la? J-Force! E m chale kite m wi. J-Force! Yo, yo, James, James, James! Mouche! Gade yon maryaj! Tonnè boule m, se konsa moun ka marye. Oh! Woy, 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 woy. Gade monchè! J-Force! Gen manje wi. Ou wè yon moun k ap koute pawòl Ayisyen. Ayisyen ti zòrèy. Tonnè boule yòyòt. W ap nan erè. Si m koute pawòl moun yo, m pa rantre nan peyi a non. Kòman pa rantre nan peyi a? On sèl pawòl ou tande tout Ayisyen ap di w, oh, se moun Ayiti wi ki renmen fè gwo gay nan maryaj, nan batèm, nan antèman. Nan peyi etranje, se ti bagay liks moun nan just e de moun rele de moun nan afè ay, epi tout bagay fini. E poutan manti non. Gay pou moun yo fè m ret Ayiti ap soufri. M te dwe gentan nan peyi sa. Pawòl isi, isi bòs la. Lè moun nan envite w nan fèt, maryaj, bon, manje k gen sèlman papa, pa gen kote pou met manje non. Pa gen kote pou met manje non bòs. Pou manje k gen nan peyi isit. Isit se sèl peyi k pa gen pwoblèm manje, bwè. M santi sa. Gad, gad, mezanmi. Depi lè w wè moun yo konn se pòv yo ye frè m. Gòdò ak mangòdò k te tout moun sa. An, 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 an. Monchè, se. M te di w maryaj sa m p ap rate. Wi. Se pastè a ki vin pou deranje m. Wè Ayisyen, poukisa ou pa t bay yon pastè blan fè bagay la? Ayisyen an tèlman estoupèt a ras, e kòmsi nèg la pran pòz pale anglè, bagay espanish, fon bit pil pale anpil. Nèg la pale, w ap preche, bay, try pou voye moun yo ale pou y al nan mil de myèl a yo, epi pou manje separe. Ou rete la ap pale anpil. Malgre m ap fè sin, m ap fè. Nèg la, li rete la nan pale. Li pa wè. Li pa ka wè w nèg la, nèg yo, ou konnen, y ap voye moute epi yo ka di yo pi gwo pastè. Sezi. An palan de sa nèg, kounye a la, mesye gade m mesye, m Ayiti. Ou gen anpil, ou gen anpil wi. M Ayiti, kominyon an se mwen, batèm nan se mwen, antèman se mwen, kariyon an m nan li. Sa ki, ok, lè m rive Ayiti, kounye a la, se vye mwen, sa k ap veye nan maryaj, nan antèman. K ap parèt tankou dyaspora. Wi. Kounye a moun Ayiti ap ay ede m pot malèt. Vye mwen wi. Se kaye nèg. Monchè, m byen pase la baz. Sa w konnen k rive? Ou wè dam ki t ap separe nan bò pa m nan? Egare ke ye. Ki moun la bay konte moun yo? Mwen menm. Oh, ede m konte moun ki nan bò pa yo. Monchè, m kòmanse sou mwen. M di, 1, 2, 3, 4. Apre sa, m konte rès moun yo. Ou vin pase pou kont. Pou 4 moun. Ah, 4 moun baz, 4 moun. M pèdi ti grenn sa yo. 4 moun. 4 moun. Genlè, genlè, sa e fè kremas la. Kremas. Sèl, sèl sa m jwenn. Sèl sa w jwenn? Ou pa t nan maryaj la monchè. Sèl sa w jwenn? Ou pa t nan maryaj la. Te gen kremas, te gen. E pa ou k ap di m te gen kremas monchè, gade sa. Ede m rale, ede m rale. Mwen, mwen, mwen okipe. Ou mèt ban mwen, wi, ou mèt ban mwen. Mèsi, mèsi. Oh, ok. Ah. M di grimas, monchè. Nou gen kremas. Eh, ki nou. M pa gen kremas, mwen, m gen kremas, wi. Monchè, moun Ayiti pa ban m sa, non. Sa pa kremas, non. A yon djo pòlòlòt, wè kon bèl ap fouke men nan. An blon lèt ak dlo. M ap bay konsa. Antouka, m pa, ki nou, menm. Antouka, m pa bezwen konnen depi m gen. M pa depanse pou sa. Se patnè nou ye. Ou konnen, tout sa nou genyen pou nou. Wi. Ou gen 4! Wi, m gen 4, wi. Mezanmi! Ay, tonton Sam. Tout, tout fanmi, yon bann fanmi k reyini la. Ah, yon komès m pral fè nan peyi a. Ou ta ban m youn. Hein? Ou konn son sèl m te pran. Ban m yon piti. Tankou, pou m ba w youn nan pa m yo? Wi, ban m youn. A vle di. Ou konnen, m gen, m te jwenn yon sèl. Ou jwenn 4! M konnen m jwenn 4, se pa ou k ap di m. Kounye a, ou konnen, w ap jere m. Jere w. M ap manje sa. Tankou. Kounye a, w ap ban m youn pou m kay lakay la. Tankou yo di w se mwen ki t ap separe a. Monchè, e patnè ak patnè, ou ka Patnè. Wi, wi, pa jere w. A vle di. Hey, listen, wi, wi, li menm menm m konnen. A vle di, mwen menm se yon egare m ye. Ou kanpe sou jèn jan, se ti tenis, bagay, kote m wè w poste a, m menm panse w pa t ap pran manje. Kounye a la, paske w wè m gen 4 la, m pral ba w youn. M ap gen 3, w ap gen 2, w ap tou pre m. Se pa nan sa w ap jwenn, monchè. W ap al tcheke anndan. Fòk sa ka. Baba!